La m wè tou. M byen kontan bagay Guy Philippe la paske pa gen moun nan peyi a. Ou pa wè Moïse Jean Charles kounya la li menm pozisyon l pa ka pran sou Guy Philippe. Kounya l ap veye ti mouvman ti mouvman Guy Philippe la la pou l wè si la fè moun soti pou l di e moun pa l. Non! Moïse ou pa gen pèsòn kounya. Ou pa gen pèsòn, pa fè pyès aksyon opòtinis. Dayè menm pozisyon w pa ka pran sou Guy Philippe. Se swa w di w ak Guy Philippe ou, oubyen ou di ke w pa, ou kont Guy Philippe ou. Epi w kenbe rèd. W ap bay laloz, laloz, ou se lidè w ap laloz. E pawòl ou yo Guy Philippe ap di la. E menm pawòl sa yo w te konn ap di toutan ak fè pèp t avè w. Se menm pawòl sa yo Guy Philippe vin la. Yo dekouvri w se yon blofè. Met testikil nan fès ou, pran pozisyon. Nou se yon pakèt lidè opòtinis. E pèp ki fè nou mache. Mwen John Colem Morvan, pèp pa ka fè m mache paske m konn pèp sòt. Nan tout peyi di mond pèp sòt. Ou pran pouvwa ak pèp, men w pa dirije ak pèp. Ou pa wè lè m fon pòs, lè m fon pòs m ap pale verite, pèp ap joure, ap joure, ap joure, men pèp k ap joure m nan sa k pou di m e pa Vilaj de Dye l chita l ap manje, l ap manje kòb kidnaping. Pèp k ap joure m nan sa k pou di m e pa nan baz 400 mawozo l ye, l ap manje kòb kidnaping. Sa vle di m ap janm okipe moun sa yo? Ou menm ou pral, ou oh m pè fè pòs, oh m pè fè pòs, yo pral wè y ap joure m, oh m pa popilè. Sa yo lè sa w san karaktè, lè sa w pa gen ideyoloji. Lè sa ou pa ou sot la ou pa konn kote ou prale. Fò pa pè bagay sa yo. Paske pèp, pèp nan tout peyi di mond, pèp toujou fou. Se poutèt sa gon elit ki toujou la pou kontwole tout bagay. Gon elit ki rele elit entèlektyèl. Gon elit ki rele elit ekonomik. Lè bank, lè enflasyon, ou tande elit entèlektyèl la, elit ekonomik la yo met tèt yo ansanm, yo di tèl peryòd pral gen enflasyon. Èske se moute n ap moute to direktè la oubyen e desann n ap desann li? Yo konn sa y ap di. To a te a 1,79 la, men l ap pase a 3 pwen. N a pral batay kont enflasyon an.